Suivez toute l'actualité sportive, toute l'actualité sportive, l'info sur tous les sports, Haïti et dans le reste du monde, sur Ozone TV 12, Ozone TV 12, résultats, classement, compétition, vidéo et analyse sur Ozone TV 12, Info Sport, Info Sport. Bonjour, bienvenue sur Ozone TV pou w kapab enfòme w. Se zanmi w Wiseman ki pase prezante w Info Sport. Jodi a nan meni nou, nou pral pale w de 5 chanpyona majè d'Ewop yo, e la Serie A, Bundesliga, Liga, Premier League anglèz, Ligue 1 an Frans. Nou pral ba w ekip ki chanpyon nan 5 chanpyona sa yo de 2010 a 2020. Nou rele 5 chanpyona sa yo chanpyona majè. Ekip chanpyon 2010 pou rive 2020. E Serie A, nan Serie A sezon 2010-2011, Milan AC, 2011-2012, Juventus te chanpyon. 2010-2011, Milan AC te chanpyon. 2011-2012, Juventus. 2012-2013, toujou Juventus. 2013-2014, toujou Juventus te ranpòte chanpyona sa. 2014 a 2015, toujou Juventus te ranpòte l. Sezon 2015 a 2016, Juventus te ranpòte chanpyona sa toujou. 2016 a 2017, toujou Juventus ki pran chanpyona sa. 2017 a 2018, Juventus toujou. 2018 a 2019, Juventus ranpòte chanpyona sa toujou. 2019 a 2020, Juventus toujou ranpòte chanpyona sa. A sa ki ba li, li ranpòte l 9 fwa afile, 9 fwa konsekitif. Li ranpòte 2020, 2019, 2021, sa vin ba li 36èm twofe l nan Serie A italyèn. Nou prale nan Bundesliga d'Allemagne, sezon 2010-2011, Borussia Dortmund te ranpòte chanpyona sa. 2011-2012, Borussia Dortmund te ranpòte chanpyona sa toujou. 2013, 2012-2013, Bayern Munich te ranpòte chanpyona sa. 2013-2014, Bayern Munich te ranpòte l toujou. 2014-2015, Bayern Munich te pran chanpyona sa. 2015-2016, Bayern Munich te ranpòte l. 2016-2017, Bayern. 2017-2018, Bayern te ranpòte chanpyona sa toujou. 2018-2019, Bayern pran chanpyona l toujou. 2019-2020, Bayern ranpòte chanpyona sa. Sa ki fè li ranpòte l pou 8 sezon kole, youn kole ak lòt, 8 sezon afile. Sa ki vin ba li yon 30èm twofe nan sa ki konsène Bundesliga d'Allemagne apre li pran nan sezon 2019 a 2020. Nou prale an Frans, la Ligue 1 an Frans, sezon 2010-2011, se Lille ki te ranpòte chanpyona sa. 2011-2012, Montpellier te ranpòte chanpyona sa. 2012-2013, Paris Saint-Germain te ranpòte chanpyona sa. 2013-2014, Paris toujou te ranpòte chanpyona sa. 2014-2015, Paris Saint-Germain te ranpòte l. 2015-2016, Paris pran toujou. 2016-2017, Paris, AS Monaco te ranpòte l 2016-2017. 2017-2018, Paris Saint-Germain mete men sou li ankò. 2018-2019, Paris Saint-Germain ranpòte chanpyona sa. 2019-2020, Paris Saint-Germain repran chanpyona sa ankò. Sa ki vin ba li 9èm tit li nan chanpyona de Frans foutbòl la. Nou prale nan Liga Espanyòl lan, an Espany. Sezon 2010-2011, FC Barcelona te ranpòte chanpyona sa. 2011-2012, Real Madrid te pran chanpyona sa. 2012-2013, Barça repran chanpyona sa. 2013-2014, Atlético Madrid ranpòte l. 2014-2015, FC Barcelone pran l. 2015-2016, Barcelone repran ankò. 2016-2017, Real Madrid chanpyon. 2017-2018, FC Barcelone chanpyon. 2018-2019, Barcelone chanpyon. 2019-2020, Real Madrid ranpòte chanpyona d'Espagne lan, sa ki vin ba li yon 34èm twofe nan Liga Espanyòl foutbòl lan. Nou prale nan Premier League anglèz lan. Nou prale nan Premier League anglèz. Sezon 2010-2011, Manchester City te ranpòte, Manchester United, eskize, Manchester United sezon 2010-2011 te ranpòte chanpyona sa. 2011-2012, City ranpòte l. 2012-2013, Manchester United ranpòte l. 2013-2014, Manchester City pran l. 2014-2015, Chelsea ranpòte l. 2015-2016, Leicester City te ranpòte chanpyona sa. E 2016 a 2017, Chelsea te pran chanpyona sa. 2017-2018, Manchester City te pran l. 2018-2019, Manchester City te ranpòte chanpyona sa ankò. 2019-2020, Liverpool ki ranpòte chanpyona sa pou sezon 2019 a 2020 an, sa ki vin ba li diznevyèm twofe l nan Premier League anglèz lan. Se top ekip sa yo ki chanpyon nan chanpyona sa yo, 5 chanpyona majè d'Ewop yo. Sa nou di chanpyona moun plis gade yo, de 2010 a 2020, men kòman klasman an li prezante nan chanpyona d'Ewop sa yo. Nou konnen an Ewop, anpil moun gade chanpyona sa yo, Liga espanyòl lan, Premier League anglèz lan, Bundesliga d'Almany, la Serie A italyèn e Ligue 1 an an Frans. Sa vle di yo rele yo 5 majè d'Ewop. Nou konnen an Ewop gen anpil chanpyona, men lè yo di w 5 majè yo, se pi gwo chanpyona d'Ewop, chanpyona moun plis gade nan foutbòl ewopeyen an, se chanpyona sa yo rele 5 majè d'Ewop. Ou menm ki swiv Osonn TV, nou di w mèsi paske w abòne avèk chanèl sa. Pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Osonn TV se meyè chèn pou gade tout aktyalite espòtiv nan tout mond lan, Ayiti e nan rès mond lan. Osonn TV se best lan. Mèsi paske w chwazi Osonn TV. Nou renmen w plis ke jan ou renmen nou an. Anpil bagay ap fèt sou chanèl la. Gen enfo spò, gen anpil lòt bagay k ap vini. Mèsi paske w abòne e envite lòt zanmi abòne ak chanèl lan pou w pa pèdi okenn videyo. Bon mwen, nan kèlke segond, pral gen lòt bagay sou chanèl la. Kouri al abòne, n ap tann ou. Mèsi.